M konnen m derespekte w. Si w konnen w derespekte m, poukisa w te, poukisa w fè l? Èske se jis akoz tankou ou pa care pou mwen ankò ki fè tankou, like, m ka di menm si tankou ou ta rive avè m ou pa santi ou anvi avè m ankò, m panse l te ka pi senp si ou te fè konnen, ok, aprè tout tan ke nou fè ansanm, mwen vin reyalize ke ou pa moun pa m nan. M panse l t ap pi senp e li te ka, pou mwen, sa te ka pi bon, like, just fè m konnen klè ke, ok, mwen konprann nou te ansanm, nou fè tan ansanm, ou pa t janm gason ke m te janm renmen an. M t ap, petèt sa. Sa vle di, m ka di konsa nenpòt sa k pase nan show a la, sa pa vle di ke m pa t janm renmen w. M pa di se pa yon show. M jis ap pale w de reyalite a, paske whatever sa w pral di, yon show se jis paske gen kamera, m ka di li vrèman, m vrèman. Mwen menm sa ke m vle di w, nenpòt sa ki pase la, sa m te deja santi pou ou, se sa m te toujou santi pou ou. Sa pa vle di ke. So w pa t janm santi anyen pou mwen avan? Non. Sa pa vle di ke. Non, m jis ap pale real ansanm avè w. M ap pale real. M ap redi w sa ankò, m ap pale real ansanm avè w. M ap tande w. Sa m te toujou santi pou ou, m te toujou santi yo pou ou. E m ka di konsa, jan m te di w kounye a, m jis pa konprann tèt mwen e m ka di. Sa vle di kisa? M ka di lè w parèt la, mwen feel, mwen pa feel eksitman, mwen plis feel koupab. E mwen feel yon jan pitye, like, m konnen kijan relasyon nou te ye. M konnen w merite pi bon fi pase m. Ok. M jis pa konn, m jis pa konn kisa ki pase ansanm avè m. Èske m ka poze w yon kesyon? Depi kilè ke ou santi like lanmou w fini pou mwen tankou ou pa santi w atire ansanm avè m? M pa ka di lanmou m fini pou ou. M pa ka di lanmou m fini pou ou. Depi kilè ke ou santi ou te bezwen yon lòt moun nan lavi w, ou santi ke ou fatige avèl? Jiska prezan m pa konn sa m vle so. So, ou se yon moun ki fou? M pa di sa. Ok, kisa nan ou menm ou santi ke mwen pa fè, oubyen kisa m te ka fè? Ou fè tout bagay, ou fè tout bagay. Ok, èske tèt ou dwat? Paske ou pa ka ap di, men kisa, men ki bagay, m parèt la, ou pa santi w eksite, ou pa santi tèl bagay, m fè tout, like, kisa w ap pale an reyalite? Like, tankou w vin parèt confuse a pwòp tèt pa w. Donk, vrèman, de kisa w ap pale? M ka di konsa pou mwen menm kriye se yon talan ok like tankou paske m ka di konsa lè tankou ou fin fè whatever sa ke wap fè epi kounye a ou pran pòz ke wap mete dlo nan je w dlo nan je pa pral pa pral chanje anyen so e m ka di w jan w sot fè konnen mwen parèt la ou santi pitye mwen pa bezwen pitye nan men w. Banm di w yon bagay sa se sa ke mwen feel e mwen pa mande w m pa tande wi. M pa mande w pou w ka padone aksyon m, m pap mande pou w forgive, sèl sa ou wè, sèl sa m ap di w, on kote menm si w te ka padone m li te gen dwa pi bon pou mwen. Paske sèl sa, sèl sa m ka di ansanm avè w, m pa pral mande, m pa pral mande pou w padone m oubyen nenpòt bagay, sèl sa m ap di w, ke w merite yon pi bon. Se sèl sa m gen pou m di w. Kòm ou wè m merite yon pi bon, mwen ap di. Mèsi avèk tout tan m ke ou fè m pèdi. M ka di mèsi ansanm avèk tout, m ka di lavi m ke ou detwi. M jis, m pa, m pa panse ansanm avèk, m pa panse ansanm avèk. Lè ke nou t ap ansanm, tande m, tande, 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 tande mwen menm, tande mwen menm. Lè ke nou t ap ansanm, ou te klèman fè m konnen men kiyès ou ye, men ki kote ou kanpe, men kisa ou vle. Malgre ke nou te jèn, nou travay ansanm. Nan tèt pa m, nou te toujou sou menm wout pou nou ka reyalize egzakteman sa nou gen bezwen. So, ou leve, m ka di kèk mwa de sela, ou fè konnen ou santi ou vle pèdi tèt ou. A pa ou vle pèdi tèt ou non, ou santi ke ou manke jwi lavi w, ou santi ke depi ou tankou demwazèl, ou trap on sèl kote, ou anvi gen zanmi, ke lè n t ap rantre nan relasyon, mwen te yon moun ki friendly, mwen te konn gen zanmi, ou fè m konnen m pa, ou pa apresye pou m gen zanmi, mwen sispann gen zanmi, mwen te konn alèz ansanm avèk, like, m ka ale kay moun, like, tankou fanmi mwen, ou fè m konnen, like, ou menm sa w pa konfòtab avè l, fè m konnen pou w ka santi ke w an sekirite avè m, fòk nou 24 sou 24 nan telefòn. Mwen ofri tout sa ansanm avè w. Lè ke nou ap fè pitit, pitit nou vin fèt, pitit nou pa fèt, ok. Depi 9 an, mwen deside pou m ka hustle lari an nenpòt fason pou m ka take care nou, fanmi ke nou kreye. So, mwen sonje sa ka gen on tan mwen te fè w konnen. Mwen santi ke relasyon nou on jan vle frèt. Tankou relasyon nou vle mouri. Lè mwen di w sa, ou ekstrèmman fache. Ou pa chèche konprann, like, kisa mwen vle di. Like, si mwen di w sa, poukisa, beb, poukisa w pale avè m konsa? Kisa ou wè lakou ki fè relasyon nou ap frèt? Aprè, ou menm ou vin sou mwen, ou repete menm mo a. Ou fè m konnen, m santi tankou m pa atire avè w menm jan ankò. E ou te menm pale de tankou fason mwen abiye, tankou rad mwen mete, ou pa santi èske lòt fi ap atire ansanm avèk. Se pa konsa m te di l. Non, o, kijan w te di l? M te plis fè konnen ke mwen feel, menm si w abiye ou pa sou abiye ankò, e tankou m feel fason ke mwen feel lan, ou feel konsa tou ke ou se yon moun ki jis vle pèdi tèt ou, like, nou jis give up nan relasyon an, nou pa eseye fè anyen pou nou ka enpresyone lòt, tankou m ka rete nan kay lan konsa, m ansanm avèk yon gwo bout rad sou mwen, like, se konsa m te jis feel. Ban m di w sa ke ou te pale. Lè ou vin sou mwen, ou fè m konnen ou pa santi w atire avèk mwen menm jan an. Mwen menm, m. Mwen te di m pa santi m atire avè w menm jan an. Ok, kisa w te di? Kisa w te di? M ka di nenpòt bagay, but m pa sispèk. Kisa w te di? Paske, ok, lè ou te fè konnen, lè ou te fè konnen, ok, ou wè relasyon nou ap vin frèt. Èske se sa w te di? Yes. Ok, lè ou te di sa, mwen pa t santi pyès fason. Mwen, okontrè mwen te santi m kontan. Lè ou vin kote m, ou fè m konnen men fason ou santi ke relasyon nou vle ale, ki vle frèt, mwen di ok, mèsi. Finalman, nou resi sou menm paj, nou resi ou resi konprann sa ke mwen te santi a. Mwen di ok, kounye a, an nou eseye chanje relasyon nou. An nou eseye fè aktivite pi souvan. An nou eseye retounen a zewo tankou nou pa t gen pitit, tankou nou pa t janm ansanm, an nou retounen date lòt ankò. Ou vini, mwen pran w, nou ale nan premye date nou. Lè ke mwen ale ansanm avè w, mwen sonje nou te ale al monte bèt. Lè nou rive, ou pa fè m santi oken vibe. E tankou se yon moun ki mennen w yon kote, lè ou vini ou pa fè konnen si kote a bon, si kote a pa bon, ou just vini epi lè m fini, n ap retounen lakay nou, m pa santi m byen. Nan wout lan, ou plede ap pale de lavi tout moun sou entènèt, tankou men kijan w wè, men pandansetan, nou fenk te pale, nou fè konnen nou anvi rekòmanse lavi nou. Like, menm si se fake w ap fake, montre yon apresyasyon, montre, ok beb, ou konnen mwen te apresye jès ou fè an, men m pa vrèman enjoy bourik lan, mwen te ka konprann sa, sa te ka fè m santi ok, ki lòt bagay mwen ka fè? E lè ke w ap pale, mwen fè w konnen, mwen te fè w konnen n ap rekòmanse vi nou. Nou vle fè lòt kalite bagay. So, si mwen mennen w yon kote ou pa apresye l, omwen di m ke ou pa apresye l. Ok, mwen still pa fache. Mwen pran w n al nan yon kote yo vann ice cream, mwen achte ti ice cream pou ou, pou nou kapab bwè, pou nou kapab wè ki fason nou te ka pase ti tan, paske m ap eseye wè, paske ou pa atire avè m, mwen menm m atire avè w. Sa vle di, pandan sa w ap fè, m ap eseye fè l pou m ka wè kijan relasyon mwen avè w ka vin pi bon. Ok. Lè m mennen w nan ice cream nan kisa w fè? Ou di ou frèt. Pandan mwen anvi chita. Sa vle di, mwen sot nan bourik avè w ou pa apresye. Mwen vin nan ice cream avè w, oh m pa t anvi bwè bagay dous non. Like, li vin parèt tankou, kisa pou m fè? Like, Sa ki te pase ansanm avèk bourik lan, nou te rive anreta kote an. Sa vle di rive anreta deja yon tèt chaje, so li vin parèt an nou fè sa rapid, se konsa l te parèt. Lè nou t al nan ice cream nan, kisa k te gen? Li, kote a te jis fè frèt. So, si se te ansanm avèk wannabe atis sa ou te ye, ou t ap nan tèt ou nan moman an, fredi a t ap egziste? Ah, m ka di w, m pa anvi pou pale ansanm de pyès moun, m jis anvi pale de mwen menm ansanm avè w, that's it. Ok. So, ki kote relasyon nou ye kounye a? E sa m te bay montre w. Mwen menm pou mwen menm, m pa, m konsidere depi yon bann tan ke nou pa gen yon relasyon. E se pa t janm sa ke mwen te swete paske mwen te toujou, mwen se yon moun ki leve san papa e m ka di mwatye san manman. Depi lè ke m fèt, m pa janm santi ke m renmen. E m panse se rezon ki fè lè m te rankontre ansanm avè w, mwen te toujou avèg, paske m te toujou feel gen yon vid ki nan mwen ki akoz like yon timoun ki leve, tankou anpil moun k ap tande yo ka panse mwen leve san manman, san papa paske yo mouri, non. Manman m te la, manman m te toujou yon moun ti malere ki tankou pa gen tan, ki ap brase lavi, sa fè li pa t janm gen tan pou l okipe m, fè m leve, m pa janm santi m gen lanmou manman. A laj de 11 an, se lè sa mwen konnen papa m, mwen pa t janm konn papa nan lavi m. Lè ke mwen rankontre ak papa m, e ou konnen sa trè byen, sou 3 mwa mwen konn papa m, pa mete m deyò lakay li. Sou 3 mwa m te gen Etazini sèlman. Akoz de mwen te vin nan peyi a m potko konn anyen, mwen bay yon gran frè m fil taks avè m, akoz papa m fache dèske madanm li te vle fil taks avè m, yo mwen gentan bay yon gran frè m fil avè m ke m pat menm konnen, m te fenk vin nan peyi a, m vini isit an novanm, taks lan fil an fevriye, so m te gen sèlman 3 mwa. Papa m te mande m pou m deyò lakay li, yon moun ke m pat janm konnen nan lavi m, m pat janm konn wè l, nou pat janm konn vrèman pale, epi se konsa lavi m ye. Sa vle di, mwen se yon moun ki leve, m pa santi m gen frè apresye m, m pa gen sè apresye m, m pa gen, like, m pa gen pyès moun. Se rezon fè anpil moun ka toujou wè tankou mwen fasil ap souri, mwen ka di souri pa kontantman pou mwen. Souri se kote m kache tout sa m santi, mwen pa renmen achte pitye. But mwen ka di, m te toujou santi like lè m avè w tankou m santi se sèl kote m santi m safe. Paske m te toujou konnen ke ou te toujou konn di m e montre m ke ou vle m, ou renmen m, e m te toujou konn di w, ou se sèl moun ke mwen santi ki renmen m. E yon bagay mwen pa janm, mwen pa t janm konn santi deja. M toujou renmen w. Mwen ka di w m pa ka, mwen pa ka di w like ki kote ke relasyon nou ye. M jis anvi plis konnen ki kote ke tèt mwen ye. Paske ou te fè konnen ke ou vle pèdi tèt ou. Ou anvi genyen zanmi. E mwen byen kontan pou ou finalman ou jwenn zanmi an. E m ap di w bòn chans ansanm avèk zanmi an. But mwen menm, mwen anvi chèche jwenn zanmi pa m nan. E. M poko jwenn zanmi an. Mwen swete ou poko jwenn zanmi an? M poko jwenn zanmi an e m ka di konsa, ou sot di relasyon nou fini? Mwen di nenpòt sa ke ou tande. Pou ki rezon relasyon nou fini? Si m ta poze w menm kesyon an, ki repons ou ta genyen pou sa? Daprè mwen menm rezon an se paske mwen feel ou bezwen atansyon, afeksyon ke mwen feel ke mwen pa ka ba ou. Sa fè anpil tan ke relasyon nou toujou gen pwoblèm sèks, m pa janm vrèman sou fè sèks, nenpòt bagay. So m ka di konsa mwen feel gen anpil bagay ou gen bezwen ke mwen pa ka ba ou, so se pou rezon sa, si m t ap di relasyon nou fini, se pou rezon sa m t ap di l ap fini. Mwen ka di tankou jan ou di an. Jan yo toujou fè konnen, like, èske fi konn sa yo vle oubyen moun pa ta sipoze fè byen a fi, pou mwen menm, ou se rezon ki pwouve m vrèman, m te toujou panse ke m te ka yon gason ki diferan. Mwen te toujou ap travay pou m ka fè kè w kontan. Kisa m fè sa pa diferan? Kisa m fè, kisa m fè nan relasyon an ki mal? Anvan menm mwen vin nan show an. Anvan menm mwen vin nan show an. Si w vle pwouve sa, ou ka pwouve sa, ke m te mande yon break nan relasyon an. Anpil moun panse m vin nan show a m vin twonpe w, but mwen renmen ansanm avè w konnen. So break pou te mande nan relasyon an se pou te ka like tankou kite m sou pòz epi ou kontinye lavi w avèk yon lòt moun pandan mwen menm mwen sou pòz. M pa kontinye lavi m avèk pèsonn e m ka di konsa, m ka di sa klè, m pa prè pou okenn relasyon. Si e pa mwen renmen ansanm avè w, m pa prè pou okenn relasyon. So jan w ye la pou. E m te byen di w, m te mande w yon break, m te di w, si ou feel ou pa ka tann mwen, ou ka toujou pa deside tann mwen. Ok. Antouka, mwen m di w mèsi pou 11 an bèl eksperyans ke w fè m fè nan lavi m. Mèsi pou. E m ka di konsa, daprè mwen menm, tout bagay sa yo pa fasil pou mwen. M pa konn kisa k ap pase nan lavi m. M feel tankou m ap pèdi tout sa m, tout sa m te pran tout tan m pou m te ka bati. M pa t janm anvi. M pa t janm anvi fè yon baby mama. M pa t janm anvi yon kay pou de paran yo pa leve ansanm avèk pitit yo. Gaz se egzakteman sa ke mwen menm mwen te pale avè w. So li pa t janm, m pa t janm konnen sa te pawòl ou ke li te toujou pawòl mwen. M fè w konnen mwen leve san manman, san papa prèske. Manman m te toujou la men li pa t janm gen tan pou mwen. Papa m pa t janm la menm. Papa m te toujou Etazini depi ke m fèt. Mwen konnen papa m a 11 an. E mwen te toujou di w, mwen pa anvi rekreye sa ke paran m te leve m ladan l. Paske malgre mwen gran kounye a m ka bay tèt mwen tout sa m gen bezwen, mwen toujou santi ke prezans papa m manke m. Mwen sonje on sèl fwa papa m te rele m, m pa sonje kisa m te fè nan lavi m, papa m rele m, li fè m konnen Mackenzie, mwen kontan w. E se yon mo k toujou ret nan tèt mwen. Chak tan m toujou, like, tankou gade sa se youn nan pi gwo bagay ke l te ka di m. Sa, se tèlman m leve san lanmou. Manman m poko janm di m li renmen m yon jou. Menm si yon moun ka di se konsa paran ayisyen ye, but papa m yon sèl fwa m konnen papa m te di Mackenzie, mwen kontan w. Like, tankou nan. M santi tankou nan jou an m te vrèman gran, tankou m santi mwen gen yon motivasyon pou m ka fè bokou plis. E mwen te toujou di nan tèt mwen, m pa janm anvi pou pitit mwen yon jou pa ta gen manman l avè l, pou l pa ta gen mwen menm ansanm avè l. Mwen te toujou vle, jan mwen menm mwen leve, mwen vle bay yon lòt egzanp. E menm fason jan ke mwen ye ansanm avè w nan relasyon, mwen te toujou konn wè fason gason ayisyen ye, lè yo avèk yon fi, yo toujou panse se fè brital avèk fi an, se joure, se kwense moun nan ki pral fè l rete ansanm avè yo. Mwen te toujou wè non, yon fi se yon moun. Paske moun nan gen yon diferans sèks ke l pa ka goumen ansanm avè w pa vle di li pa moun. So nou ka viv like egal. E pou mwen menm m te toujou panse m te ka petèt fè yon bagay diferan. E ou vin pwouve m ke fi merite egzakteman pou moun trete yo tankou bèt sovaj. But kisa m fè nan relasyon an? Anyen. Daprè mwen menm, nenpòt sa ki pase, non m pa vle w di m anyen. Ou poze m kesyon. Paske si w poze m kesyon pandan ke w konn repons lan, se yon kesyon ki repons li. Non, non, yon bagay pa ka just rete li fini konsa, kisa m fè w nan relasyon an? Kisa? Pandan ke 10 an ki fè w fi ta sipoze pa jwenn yon bon trètman. Bay rezon ki fè fi pa ta sipoze jwenn yon bon trètman. Ban m di w, anndan relasyon nou, sèl sa mwen benefisye nan relasyon nou se prezans ou. Pou mwen menm m pa feel like Depi tout 10 an ansanm. Ban m di w. Nan tan nou genyen ansanm, lè nou te kòmanse, yes, c'est tout normal, yon relasyon ki fenk kòmanse ap toujou gen, ap toujou genyen bon moman m ka di. But, depi nan kòmansman relasyon nou, mwen feel se mwen ki toujou ap bay. Mwen feel si m pa t toujou gen ap bay, relasyon nou petèt pa t ap janm la. Paske mwen bay tout sa ke ou mande, e mwen bay menm sa ke m pa posede. But mwen m pa bay anyen. M pa ka di ke ou pa bay paske petèt ou bay derespektan, petèt ou ka bay trayizon. So nan 10 an relasyon nou, m pa pale de jodi a, m pa pale de ti 15 jou nan show a. Jan m ka di ou, jiska prezan la. Paske sa w ap fè la, sa w ap fè la just pa nòmal. M ap pale w de 10 an. 10 an. Sa w ap pale la a pa menm yon bagay yon mwa menm. So li pa konte. N ap pale de 10 an. Sa ki pwouve m, si pa t gen kamera, sa k t ap janm pwouve m sa ka fèt. So, jiska prezan menm. Pa gen anyen ki fèt. Pa gen anyen ki fèt. Ok. Sa m ka di w, jiska prezan, mwen pa ka tann pou ke nou, mwen menm avè w, nou ka al kote yon doktè pou nou ka, pou m ka konnen vrèman èske omwen timoun sa yo a ki la, èske se pitit mwen. Sa w ap di la, ou jis ap domaje karaktè m, e sa w ap fè la. Ok. Nenpòt repitasyon m te ka genyen an, like, m ta vle nenpòt sa nou fè, nou fè l nan lapè, nou ka toujou just nòmal. Paske sa w ap fè la a, li jis pa nòmal. E ou konnen sa. Ou konnen kiyès mwen ye. M konnen. Finalman, m konnen. Tout ti bagay love sa, kiyès ki ba ou l? M pa t konnen w te genyen. Devan yon dam m t ap bay li. Antouka, bòn chans. M jis pa renmen sa avè w. Kisa w pa renmen ansanm avè m? M di w m ap pale serye ansanm avè w. Sa w ap fè la a, li just damage karaktè m, li bagay repitasyon m deyò an. Like, stop it! Stop it! Ou pa ka di m pa t konnen m pandan 10 an pou w ap pale konsa de mwen. Stop! Nenpòt sa w di nan lari a, mwen just kouri ansanm avè l. So, ou prefere lari a kouri avèk nenpòt sa ki genyen de mwen? Non, but ou konnen se pa konsa. Ou konnen trè byen se nan dènye tan sa yo relasyon nou pa nòmal. Nou pa t janm ap viv nan kay ki pa t nòmal. Ou pa ka parèt la tankou wè se yon bagay m pa t janm konnen fi sa. Like, no! M pa fè cho, m ap viv an reyalite. Mwen ka di ou konn poukisa, like, malgre. Si yo envite w la pou fè yon cho, mwen menm se yon reyalite li ye pou mwen. An m di yon bagay, ou konn poukisa malgre tout bagay, anpil moun ka pral mande, poukisa mwen kontinye ap fè live, mwen kontinye ap mande pou moun ka vote pou Reina. Rezon pa m nan senp. E mwen ap mande avèk anpil moun ki ap gade m la, kontinye vote pou Reina, paske mwen gen pitit mwen. Menm si mwen menm avèk Reina lavi nou pral separe, pitit mwen ap toujou rete pitit mwen. Mwen vrèman sansib pou pitit mwen. E gen yon lajan ke mwen pa posede, mwen konnen ke si li genyen show an, li ap ka genyen kòb sa, e kòb sa ap ka ede l pou l kapab kòmanse pran swen timoun yo. Se rezon ki fè mwen motive. Malgre like tankou m poste video genyen moun ki klèman wè yes kè m pa kontan se eseye m ap eseye Mackenzie like anba dra Mackenzie tout fason mwen ka di se pou pitit mwen li pa pou Reina so si Reina genyen show an li ap fè m byen paske mwen ap mwen ka di ansanm avèk Reina mwen pa gen anyen ke mwen bezwen. Whatever sa n te konstwi nan relasyon nou, mwen vle li rete pou li menm ak pitit li. Like, machin, kay, whatever saving nou te genyen, whatever sa k te genyen, mwen vle kòman, mwen vle rekòmanse lavi m a zewo. E mwen ap di avèk nenpòt fi ki ap gade m, si ke w pral ansanm avèk Marckendy, konnen ke w pral avèk yon moun ki pov, ki pa gen anyen, men ki onèt. Ki sensè, w ap gen, m pa ka di w ap gen yon bon gason, paske petèt fi pa konnen kisa ki bon. Men m ka di, nenpòt moun ki pral ansanm avè m, Ou pral avèk yon moun ki san machin, ki san kote pou l dòmi. So, m panse m fini. Yeah. M blese w. M blese w, dezole. De tout fason, m aji ansanm avè w ki mal e m panse tou gen konvèsasyon pou nou fè ki ap jis pèsonèl ansanm avè nou. Ok. Sèl sa w t ap di? Yeah. Mèsi.